vous-même, chers amis de la presse, ki fè deplasman an trè gran nonb, e pèp ayisyen tout antye ki trè sètènman akwoche yo a radyo yo, televizyon yo. Nou pral donk pèmèt a prezidan repiblik lan, Michel Joseph Martelly, pou li kòmanse pou nou nan kad konferans de près sa a ke nou tout ap tann avèk anpil, anpil enterè. Mesye le Prezidan, pèp ayisyen an, laprès ap koute w. Bonsoir, je salue d'abord les femmes du monde entier, puisqu'aujourd'hui c'est le jour mondial de la femme. La femme, symbole de la vie, de la sécurité, de l'espoir, du développement, de la justice. Je leur dis que ce gouvernement est là pour travailler à ce que cette égalité tant recherchée par les femmes puisse enfin devenir une réalité, particulièrement aux femmes haïtiennes, je dis, continuez vos efforts, on est fiers de vous, vous souffrez beaucoup, on le sait, mais votre gouvernement, cet État, est avec vous dans vos combats, on vous accompagne. Félicitations pour tout ce que vous avez déjà réalisé et pour ce que vous aurez à réaliser. Bonne fête à toute femme. Mèsi pou tout sa yo fè sou latè a, pou ke sosyete n ap viv yo ka yon sosyete jis. Manman pa konn bay yon pitit li plis pase yon lòt. Manman pa konn lage pitit li, senbòl sekirite. N ap di tout manman felisitasyon, n avè yo, bòn fèt ankò. Je salue la première dame, les officiels du gouvernement, ministres et secrétaires d'État, les représentants des pays amis d'Haïti, le corps diplomatique, je vous dis merci d'être là. Je salue les autorités morales et religieuses constituant ce corps qu'ils appellent Religion pour la paix. Merci d'être là, et c'est parce que vous êtes là que nous autres, que nous soyons là. Merci à Daniel Rouzier qui a toujours essayé de faire en sorte que tout se passe bien un peu partout où il est. Un homme juste, bon. On te dit merci, Daniel. Nan semèn nan, mwen te rankontre tout otorite moral ak espirityèl nan peyi a, ki reyini sou kò ke yo rele Relijyon pou lapè. Yo te mande m pou m fè yon jès pou peyi a, pou pawòl anpil la fini, pou tout moun ka viv ak kè poze, e pou mwen menm pou m ka kontinye fè travay pèp la ban m fè a. Travay la, nou tout konnen l, se mete timoun lekòl, pèmèt yo jwenn manje avèk lasante, garanti sekirite vi avèk byen, kenbe lapè andedan peyi a, kreye bon jan kondisyon pou moun vin envesti nan peyi a, kreye djòb, konstwi bon jan enfrastrikti tankou wout, ayewopò, izin, lopital. Tout bagay sa yo ke m kòmanse fè a. Se pou tout rezon sa yo ke otorite relijyez yo, yo mande m pou m bay tout dokiman vwayaj mwen. Ebyen, mwen aksepte pou m bay otorite relijyez yo e moral sa yo tout dokiman vwayaj mwen jodi a. Mwen rete kwè ke lè m fè jès sa a, nan transparans devan pèp ayisyen an, sèl chèf mwen genyen an, e devan lemond antye, m ava pwouve yon fwa de plis bòn fwa mwen, e m ap pwouve tou yon lòt fwa ke prezidan sa a, Michel Joseph Martelly, li pa konn bay manti. Li se yon Ayisyen natif natal, tèt kale. M espere tou ke jès sa a ap yon egzanp pou tout enstitisyon nan peyi a. E mwen vle di tou, san wete ni mete, pou yo respekte e ranpli wòl ak misyon pèp la ba yo a, pou tout popilasyon an ka jwenn yon lavi miyò. Ke Granmèt la beni Ayiti, tout dirijan li yo, san eksepsyon. Ke li ba yo sajès ak serenite. Ke li louvri je yo pou yo ka ranpli plan lanmou ak ekselans li gen pou peyi Dayiti a. Mwen salye yo, mwen di yo mèsi. Mwen salye tout envite, tout manm laprès ki la a. Mwen di nou mèsi anpil e mwen lanse tou yon apèl o kalm. Peyi a bezwen moun k ap travay pou pèp la. Avan ke nou remèt dokiman yo, piske se sèlman sou otorizasyon yon endividi ke sa ka fèt, m ap envite, si sa enterese l, anbasadè ameriken ki la a, pou l ta fè yon deklarasyon kèlkonk si l ta konn anyen sou nasyonalite prezidan de la République la, Michel Joseph Martelly. Monsieur l'ambassadeur, vous avez la parole juste pour dire si vous avez une quelconque information sur l'éventualité que je sois américain. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Kòm tout moun konnen, lwa ameriken yo sou sijè sa li trè estrik. Mwen pa gen dwa diskite dosye ki ke se swa, swa yon prezidan, swa yon zanmi mwen, san pèmisyon pèsonn konsène. Ak pèmisyon prezidan te fèk ban mwen, mwen ka enfòme ou ke Prezidan Martelly se pa ameriken li ye, se ayisyen. Mwen ka ajoute tou ke mwen menm, mwen te avè l e Madam la Première Dame, lè l te bay kat rezidans li, li te bay li, li te remèt li o konsila e nou te gentan bay l yon viza. Antouka, mèsi bokou. Mèsi, Mesye lanbasadè. E kòm mwen konnen m gen yon madanm ki se yon koleksyonè, m pral rale yon ti lo paspò ke m genyen, pami lèkèl, kòm pa aza, gen youn nan paspò yo, kote ke m te vwayaje le 21 novanm 2007, piske gon senatè ki di 21 novanm 2007 li te vwayaje avè m avèk yon paspò ameriken. Donk nou pral montre paspò a, nou pral montre so a 21 novanm 2007, e n ap wè so a sou paspò ayisyen Michel Joseph Martelly. Non, c'est bon. Mais moi, je dois montrer aussi. Celui qui te montre paspò, mezanmi, mesye. Lè m. montre yo, nou te di m montre yo. Kounye a m ap montre yo, n ap di m pa montre yo. Tout se paspò ayisyen. Pou yo wè se mwen, bon m kanpe pou nou. Bon, n ap kite paspò sa yo disponib pou laprès sa. Sa fè foto oubyen gade byen, wè dat yo, dat 21 novanm 2007 la, pou nou ka wè si prezidan nou an se li k mantè a. Alors, puisque j'avais accepté de remettre mes passeports à Religion pour la paix, madame enveloppe. Donc, Monseigneur, je vous remets mes passeports. Et là, on a 4 et 4, 8 passeports. Vous ne pourrez pas partir avec ces passeports. C'est pour vérification. Le ministre des cultes et des Affaires étrangères et des cultes est présent. Absolument aucun problème. Voilà. Au nom de Religion pour la paix, nous les recevons. Au nom de Religion pour la paix, nous les recevons. Et comme nous sommes des leaders religieux, nous espérons pouvoir servir de facilitateurs pour aider notre pays à retrouver la voie de la paix, la voie de la stabilité et surtout pour pouvoir travailler ensemble pour le développement humain intégral de notre pays. Merci, Monsieur le Président. Merci. Fini. C'est fini. Et il y a des choses qu'on va montrer là. C'est bon. Maintenant, on peut inviter la presse à... Pran les passeports, alors les étaler là. Salut les amis téléspectateurs Télévision Nationale Pour les étaler, les passeports, là. Depuis le Palais National. La page où il y a ma Conférence de presse ke chèf Leta peyi a, Michel Joseph Martelly menm, li prezante autour de nasyonalite li, men se sou rekòmandasyon Religion pour la paix, prezidan repiblik la, Michel Joseph Martelly menm, li aksepte pou prezante dokiman de vwayaj li, zanmi telespektatè, se ke li sot fè pwouvan ke li menm, li se Ayisyen otantik, kote li prezante tout paspò ki te Ils sont pas intéressés, ils sont convaincus. Sceau d'entrée sortie sou li, kote l vwayaje, sitou kote yo te akize l vwayaje avèk paspò ameriken le 20 novanm 2007, ebyen, prezidan Martelly menm sot prezante paspò sa a bay otorite relijyez yo, yo menm ki te konseye l pou te prezante paspò sa yo bay nasyon an. E anplis, nou gen Martelly li menm ki te envite anbasadè ameriken an, Kenneth Merten, pou te vin konfime ke li menm li pa gen nasyonalite amerikèn. Zanmi telespektatè, la Télévision Nationale d'Haïti toujou an dirèk depi le Palais National, kote chèf Leta li menm Mesye Dupuy, ann nou eseye prezante òganize un appel par kèlke groupe de trois. Presizyon otou de bwi ki t ap kouri otou de li sou nasyonalite l. E fòk nou di w tou, konferans de près sa li menm li dewoule an prezans de kèlke manm di kabinè ministeryèl, nou gen kò diplomatik la ki gen reprezantan l, nou kapab remake, anbasadè ameriken an, ansyen anbasadè de Frans lan ki prezan isi nan sal konferans Palè Nasyonal la. Zanmi telespektatè, e genyen premyè dam nan tou, nou di ki vin soutni chèf leta a, ebyen, ki t ap prezante tout dokiman vwayaj li bay Religion pour la paix li menm ki te konseye chèf leta pou te fè l. E nou toujou la, n ap swiv pou an dirèk kote e prezantasyon dokiman yo ki ap fèt, verifikasyon ki ap fèt pou pwouve ke prezidan Michel Joseph Martelly pa detyen yon nasyonalite etranjè. E chèf leta li menm ki sot pwouve l la, lè l prezante paspò ke yo te di li te vwayaje 20 novanm 2007 e abò American Airlines, swadizan l ta gen nasyonalite amerikèn, ebyen, il n'en est pas question. Chèf leta li menm sot pote demanti avèk prèv a lapui. E nou kapab di w, zanmi telespektatè, Télévision Nationale d'Haïti, toujou nou la an dirèk. Alò, kòm enfòmasyon E la konferans ki kontinye, n ap envite w swiv presizyon toujou, zanmi telespektatè. Anbasadè la di, men ma carte de résidence, je l'ai remise après avoir été élu. Mwen remèt kat rezidans mwen an, on fwa m te fin eli prezidan de la Repiblik, avan ke m prete sèman. Si m pa twonpe m, dat la, se le 2 me, se byen sa? Le 2 me, mwen te remèt kat rezidans mwen nan anbasad amerikèn sou wout Taba. E m kwè ke nou gen dokiman ki ka pwouve sa tou, dokiman la. Kote dokiman an? Mèsi, n ap mande gwoup jounalis ki la a, si l fini, pou li ta va sede laplas a yon nouvo gwoup, silvouplè. E toujou prezidan li menm ki de N ap mande jounalis yo, rezidans ki te an posesyon li, tou sa se dokiman ki pwouve ke Michel Joseph Martelly, président de la République d'Haïti, ne détient aucune nationalité étrangère. E nou kapab di prezidan repiblik menm ki di jès sa a montre ke li menm li se yon Ayisyen otantik e li vle kwè ke jès sa a pral sèvi egzanp a d'autres responsables nan lòt enstitisyon, démontrant sa bonne foi et sa volonté de faire marcher le pays vers l'avant. Zanmi telespektatè, nou toujou la an dirèk depi le Palais National kote genyen delegasyon Religion pour la Paix et d'autres journalistes yo menm ki la ki ap verifye ansanm otantisite dokiman de vwayaj ke prezidan repiblik la, Michel Joseph Martelly menm, li sot prezante bay nasyon an. E jan nou te raple w li o debi, nou kapab di w se yon demann ke otorite espirityèl e moral yo, Religion pour la Paix li menm ki te mande chèf leta a pou fè jès sa, se ki pral pèmèt ke kriz politik peyi ap travèse depi yon sèten tan debloke, zanmi telespektatè, e se swè prezidan repiblik la li menm, jan n sot tande l di l, li ta swete ke kriz la li menm li debloke apati de prezantasyon de dokiman de vwayaj li e dènyè enfòmasyon ki ta vle fè kwè ke prezidan li menm li ta vwayaje abò American Airlines avèk yon paspò ameriken, ebyen chèf leta a sot pote demanti fòmèl, zanmi telespektatè, e konferans lan li menm ki la, nou kapab di genyen kò diplomatik la ki gen reprezantan l yo ki la, ki t ap asiste a prezantasyon de dokiman chèf leta bay nasyon an, e kèlke manm de kabinè ministeryèl la, premyè dam nan, jan nou ap swiv sou ti ekran nou, ki vin soutni chèf leta a nan prezantasyon dokiman de vwayaj li, yon jès, selon sa prezidan an di, li kwè ki pral sèvi degzanp a dotr responsab nan enstitisyon ki montre bòn fwa l e bòn volonte l pou debloke kriz ke peyi a konnen, malgre tout enfòmasyon nou konnen ki ap sikile atravè lè medya depi dènye jou sa yo e sitou sou entènèt. Ebyen, prezidan peyi a li menm li sot koupe kour a tout sè enfòmasyon pwouvan sa nasyonalite ayisyèn, zanmi telespektatè. La fameuse date. Avec un passeport américain, on songe. Voici la date, voilà le sceau américain, voilà le passeport. Alò, si genyen telespektatè ki apèn branche televizyon yo la, televizyon nasyonal oubyen lòt televizyon, n ap presize pou ou ke w ap swiv konferans de près ki ap bay an dirèk du Palais National, kote ke le président de la République li menm, jodi an, li deside, swit a entèvansyon otorite relijyez lan yo, notamman Religion pour la Paix, pou li prezante à la presse, aux autorités religieuses, à la nation tout entière, ebyen, paspò, dokiman de vwayaj li, e ki etale sou plizyè ane, e jounalis yo, kou w ka konstate l la kounya a, ap rekeyi sètèn enfòmasyon de chèf leta a sou paspò yo, patikilyèman paspò nimewo 8 lan ki, semèn sa a, te fè anpil pale dan laprès, kote ke genyen yon senatè ki te di ke, eben, te gen dè enfòmasyon trè solid ke prezidan pa t genyen paspò ayisyen, ebyen, prezidan Michel Joseph Martelly la a, eben, nan kamera laprès, fotograf yo tou, eben, l ap pwouve ke li menm li se ayisyen, natif natal, e nou te genyen un peu plus tôt anbasadè ameriken an ki li menm te entèveni mesye Kenneth Merten, ki di ke prezidan Michel Joseph Martelly, ki te mande l entèveni kòm yo pa gen dwa sa a, men piske prezidan an te mande l li, li aksepte entèveni pou l di ke prezidan Martelly, li bèl e byen ayisyen, natif natal, li pa ameriken, e l te presize tou ke carte de résidence ke prezidan Martelly te genyen an, enben, li te remèt li aux autorités américaines, e kèlke jou aprè ke li menm te fin eli prezidan. Kounye a la, se jounalis yo ki ap avanse pa gwoup de 3 pou yo kapab, yo menm, e verifye so antre e sòti imigrasyon yo. Avèk senatè Annick ki te di ke paspò a te ameriken, men so a, men paspò a. Donk, moi je n'ai pas menti. Men so a, so ameriken an, men paspò a. Nouveau groupe de trois journalistes, s'il vous plaît. Merci de ce que nou ap fè sa dans l'ordre. Relijyon pou lapè. Relijyon pou lapè. Kòmsi lè nou pa ini, lè nou sou yon bò, nou pa relijyon pou lapè, se reli. Reli. Nou kite jere a lòt kote. Pou lapè lòt bò. Pou lapè. C'était très bien, merci. Mèsi a vou. Se gras a vou wi, anfèt. Wi. Paske relijyon pou lapè, nou pa ta travay sa. Wi, wi, wi. Ebyen se sa, kòm yon enstans nan peyi a ki pèmèt lè bagay yo vin gate, nou pote akalmi. Wi, wi. N ap presize pou tout oditè oubyen telespektatè ki apèn branche radyo oubyen televizyon yo la a, patikilyèman sila yo ki ap gade televizyon, imaj sa yo ke w ap swiv la a, se an dirèk di Palè Nasyonal, kote ke Prezidan Repiblik lan ki genyen bò kote l minis enteryè lan avèk minis afè etranjè lan ki se egalman premye minis dezinye an, avèk lòt pèsonalite relijyez sa yo ki konpoze Religion pour la paix, se nan kad yon konferans de près ki ap bay nan moman sa la menm, kote ke prezidan Martelly nan entèvansyon li te fè, li di ke pèp ayisyen ki se sèl vrè chèf ke l genyen jodi an, li aksepte li menm e prezante, soumèt pyès li yo swit a entèvansyon otorite relijyez lan yo, yon fason pou kapab mete yon bout a sitiyasyon sa a ki, depi kèlke tan, kouwè n konnen l deja, okipe les devants de la scène. E prezidan repiblik lan ki prezante bay otorite relijyez yo pa mwen de 8 paspò ki yo menm ateste de nasyonalite ayisyèn ni. E aprè ke prezidan an te fin pale, te genyen anbasadè ameriken an, Kenneth Merten, li menm ki di ke an jeneral, ebyen, otorite amerikèn yo pa gen dwa fè okenn revelasyon sou dokiman de vwayaj yon sitwayen, men piske Prezidan Michel Joseph Martelly ki konsène an mande l li l, li aksepte pran lapawòl pou l di ke Prezidan Martelly li pa ameriken, li bèl e byen ayisyen, e patikilyèman an se ki a trè a vwayaj 21 novanm 2007 lan, ke yon senatè patikilyèman te di li menm, ki te ba li prèv ke prezidan Martelly pa ayisyen, se ameriken li ye, ebyen, paspò sa a, li aktyèlman ap fè lobjè de bokou de foto e jounalis yo ap ateste de pa yo menm ke prezidan Michel Joseph Martelly te vwayaje nan dat sa a, ebyen, avèk yon paspò ayisyen. E n ap di ke aprèmidi an, pou Religion pour la paix, nou gen pami lè pèsonalite ki prezan, pastè Clément Joseph e pastè Sylvain Exantus pour le secteur protestant, Monseigneur Pierre-André Dumas pour l'église catholique, Monseigneur, Madame Euvonie Georges Auguste li menm pour la communauté vaudou, Monseigneur Zach. Prezidan Repiblik lan pou te akonpli jès sa a yon fason pou mete yon bout a pil pawòl anpil ki genyen depi lontan, lontan, lontan. E aprèmidi an, tout telespektatè, lemond antye, yo ap kapab rann yo a levidans ke prezidan eli ayisyen an, Michel Joseph Martelly, li bèl e byen ayisyen, li pa ameriken, kontrèman ak tout sa ki te ap di dan laprès depi yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt jou. E sa w ap gade la kounye an, se jounalis yo, se laprès ki yo menm ap apwoche pa gwoup de twa pou yo kapab, sa ki kapab filme, sa ki gen pou yo fè foto, sa ki vin pou verifye, de tèl sòt ke nan atik ki pral genyen nan laprès yo, yo kapab repòte pou pèp ayisyen an ki pa nan Palè Nasyonal aprèmidi an, sa yo menm yo wè, yo menm ki se zye ak zòrèy pèp la. Alò, se le moman, ankò yon fwa, pandan jounalis yo ap fè foto, y ap filme, pou ke la prezidans envite pèp ayisyen, ankò yon fwa, o kalm, a la serenite, paske pa genyen anyen ki kapab konstwi jounen jodi an nan lavyolans oubyen nan tèt cho. Tout moun rete tèt frèt. Ekip ki an plas lan, li te pwomèt ou, li te pran yon ekip, yon ansanm dangajman, enben, jodi an pli ke jamè, li teni pa yo menm, e Prezidan Michel Joseph Martelly te di l toutalè an, enben, nan sousi pou pèmèt ke gran zèv, ke se swa voye timoun lekòl, retire moun anba tant, kreye travay pou pèmèt ke popilasyon ayisyèn nan jwenn travay pou l travay, epi kontinye pwojte nouvèl imaj sa a de peyi Dayiti atravè lemond, sèl jan pou sa fèt, se dan la serenite, se dan le kalm, e se jisteman pou nou kapab rete nan wout serenite ak kalm sa a, jounen jodi an, ke prezidan repiblik lan, li menm, aprè entèvansyon otorite relijyez yo nan Religion pour la paix, li aksepte prezante à la face du monde dokiman de vwayaj li, se ansanm de paspò ki yo menm temwanye elokamman de nasyonalite ayisyèn ni. E n ap presize egalman pou ou menm ki apèn branche youn ou lòt nan televizyon w ap gade kounya la yo, ke nan sal sa genyen tous les membres du gouvernement, genyen egalman les diplomates et des ambassadeurs de pays amis, notamment l'ambassadeur américain, l'ambassadeur français, l'ambassadeur canadien, l'honorable Michaëlle Jean apèn rejwenn sal lan la, e sa w ap gade la kounye an, se jounalis yo ki vini an trè, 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 trè gran nonb pou vin kouvri konferans de près sa ki ap apwoche yo de paspò yo, ap feyte yo, ap filme yo, fè foto yo, epi rekeyi le maximum d'informations pou yo kapab enfòme tout Ayisyen nan peyi Dayiti kou wè aletranje. E jodi an, nou vle kwè k'avèk ce geste de la présidence, enben, tout pawòl, men vrèman tout pawòl anpil ki te genyen depi anviwon 2 mwa yo, yo pral sispann pou ke chak otorite yo, nan kad responsabilite yo, yo mete yo o travay pou rive soulaje pwoblèm ke popilasyon ayisyèn nan, li menm, l ape konfwonte jounen jodi an. N ap raple ke pou Religion pour la paix, nou genyen, entre autres personnalités, le pasteur Clément Joseph et le pasteur Sylvain Exantus ki reprezante le secteur protestant, Monseigneur Pierre-André Dumas pour l'Église catholique, Madame Euvonie Georges Auguste pour la communauté vaudou, Monseigneur Zachée Duracin pour l'Église épiscopale, epi le père Desca Attilus li menm pour l'Église catholique, epi l'imam Geoffard li menm ki la pour le secteur musulman. Voici pour la composition du panel de Religion pour la paix, autorités religieuses sa yo, par devant lesquelles le président de la République aksepte prezante dokiman de vwayaj li, avec bien entendu la présence de la presse. E pou moun ki fèk branche yo, n ap raple l pou ou nan entèvansyon ke l te fè toutalè an, Prezidan Michel Joseph Martelly te di ke li fondamantalman redevab pa rapò, pa devan le pèp ayisyen ki se sèl vrè chèf ke li genyen, men li te aksepte pran desizyon sa tou yon fason pou rive nan yon dejèl de sitiyasyon an, e li aksepte jodi a prezante l, e nan entèvansyon ke li menm li te fè anbasadè ameriken an, Kenneth Merten, li di nòmalman li pa ta gen dwa entèveni sou sa, men kòm Prezidan Martelly ki dirèkteman konsène pa kesyon an mande l li l, li deklare haut et fort, à intelligible voix, ke Prezidan Michel Joseph Martelly, li menm, li pa ameriken, se ayisyen ke l ye, e nan zafè pawòl vwayaj 21 novanm 2007 lan, ke on senatè de la Repiblik li menm te ap evoke nan semèn nan pou jistifye de la nationalité américaine supposée du président de la République, ebyen, dokiman sa a, li menm tou, li prezante à la face du monde, se paspò nimewo 8 lan, li menm, ki gen efektivman date d'entrée et de sortie de l'immigration, ki pwouve ke prezidan Martelly te bel e byen itilize paspò ayisyen. E n ap raple pou ou ke pou nou ka fè sa an tout transparans, tout jounalis ki nan sal lan kounye a ape prezante yo pa gwoup de 3 pou yo kapab filme, pou yo kapab fè foto, pou yo kapab verifye, e si yo gen bezwen on ti presizyon, ebyen prezidan Martelly ape ba yo li yon fason pou ke sa k te konstitye depi kèlke tan yon veritab sijè de préoccupation pou anpil moun, li mete à l'écart pou ke les grands défis de l'heure ki se voye timoun lekòl, bay moun lasante, rezoud pwoblèm malnitrisyon, kreye travay nan peyi an, epi mete peyi Dayiti sou ray devlòpman, yon fason pou ke pwoblematik sa yo, yo kontinye abòde menm jan sa te kòmanse fèt depi 9 mwa de cela. Zanmi telespektatè Télévision Nationale d'Haïti, toujou an dirèk depi le Palais National, kote prezidan repiblik la, Michel Joseph Martelly li menm, li sot bay yon konferans kote li soti prezante 8 paspò, e nou kapab di w se 8 paspò ayisyen ki pwouve nasyonalite ayisyèn li. Ebyen, se sou demann de otorite espirityèl e moral ki pote non Religion pour la Paix ke prezidan li menm li chwazi pou li fè jès sa a nasyon an, kote li prezante dokiman de vwayaj li diran dènyè ane sa yo, kote gen anpil akizasyon ki t ap fèt nan plizyè estasyon de radyo e sitou kote yo te akize li te vwayaje 21 novanm 2007 avèk yon paspò ameriken, men chèf leta li menm ki sot pwouve ke li pa gen nasyonalite amerikèn, kote li te mande anbasadè ameriken an pou konfime pou nasyon ayisyèn nan ke li menm li pa genyen nasyonalite amerikèn, ce que anbasadè ameriken an Kenneth Merten li menm li te fè sou demann de prezidan repiblik la, kote li te di ke prezidan Michel Martelly pa sitwayen ameriken. Ebyen, zanmi telespektatè, nou sot tande anons ke prezidan repiblik la sot fè bay popilasyon an, kote li mande l pou gade kalm li ak tout serenite l, e pou yo kontinye viv, e pou yo kontinye lite plito pou debloke peyi a, pou pèmèt peyi a vanse pi devan. E se ve prezidan repiblik la tou nan diskou li sot fè a, kote li di jès sa li menm li swete ke gen lòt moun nan peyi a ki swiv li e pou pèmèt ke peyi Dayiti li ale de lavan. zanmi telespektatè, nou kapab di se yon konferans de près ki dewoule an prezans de. Ke seremoni sa w ap swiv la, se an dirèk du Palais National. Ofèt, se yon konferans de près ke la prezidans li menm, li te konvoke. Sou panèl lan, genyen les représentants de Religion pour la Paix, minis Laurent Lamothe, minis afè etranjè lan, ki se egalman premye minis dezinye an, epi minis enteryè lan, Thierry Maillard Paul, yo menm ki aprèmidi an la, antoure prezidan repiblik lan, Michel Joseph Martelly, ki pran desizyon pou mete yon bout nan tout pawòl anpil ki genyen depi anviwon 2 mwa sou zafè nasyonalite l. Ebyen, lè otorite relijyez yo nan Religion pour la Paix te mande prezidan an pou te aksepte fè jès sa pou kapab, eben, kalme sitiyasyon sa ki egziste depi kèlke tan an, ebyen, prezidan repiblik lan te reponn, pa gen pwoblèm pou nou fè l, n ap fè l. E à la face du monde et du peuple haïtien, jan prezidan di l, ki se veritab chèf li, jodi an, prezidan Michel Joseph Martelly aksepte donk prezante dokiman de vwayaj li yon fason pou fè tout lalimyè sou pawòl anpil ki te genyen depi kèlke tan. E n ap presize pou ou menm ki fèk branche ke nan okazyon an tou genyen anbasadè ameriken an Kenneth Merten ki te pran lapawòl pou l di ke kòm prezidan repiblik lan mande l fè l nòmalman pa ta gen dwa fè l, li deklare ke le président Michel Martelly est bel et bien haïtien, li pa ameriken li menm, e zafè notaman dokiman de vwayaj sou vwayaj ki te fèt 21 novanm 2007 lan, ebyen paspò nimewo 8 lan ki egalman sou tab lan li menm, li ateste klèman ke se paspò Michel Joseph Martelly, prezidan repiblik lan, ke li ye, li gen so antre e sòti ladan li, se pa paspò ameriken. N ap presize ke se an prezans des membres du gouvernement ke konferans de près sa a, li menm, li ap bay, ensi ke an prezans de l'honorable Michaëlle Jean nan joune entènasyonal de la fanm lan, jounen jodi an, ki se 8 mas 2012 lan. Jounalis yo kontinye ape apwoche pa gwoup de 3, yon fason pou yo kapab yon fason pou yo kapab non sèlman filme, men fotografye tou, e tout paj paspò si yo vle, e si gen ladan yo ki bezwen yon ti presizyon, prezidan Martelly toujou rann li disponib pou l pote l pou yo. Nou panse ke dans l'ensemble. Vwala, nou panse ke dans l'ensemble, e tout jounalis ki te fè deplasman yo, yo sifizamman edifye. Mesye le Prezidan, nou ape repase w lapawòl pou mo de konklizyon yo, silvouplè. M ta renmen remèsye tout moun ki te pran tan yo, piske m konnen les officiels du gouvernement sont là, yo gen travay pou yo fè, gen travay popilasyon an ki oblije kanpe pou yo te vin prete men fò a egzekitif la, ki te vle ke peyi a debloke pou tout bagay fèt dans le calme, pou ke peyi a kontinye avanse dans le calme. M vle remèsye nou pou tan ke nou pase la, la première dame honorable Michaëlle Jean, nos amis du corps diplomatique, les ambassadeurs, je vous dis merci. Vous avez laissé vos boulots respectifs. Je crois que vous l'avez fait de bon cœur, parce que vous êtes là d'ailleurs en Haïti pour nous aider à sortir notre population, notre pays de cette misère féroce, atroce. Vous faites un bon travail. En sortant d'ici, regardez, jetez un coup d'œil sur le Champ de Mars. Il commence à être vidé et les gens sont contents. Moi aussi d'ailleurs, mais il me manque déjà parce qu'on s'est habitué. Chaque matin, je les voyais, maintenant, kounye a y ale, sa fè m mal, men m kontan tou paske ils vont vivre dans de meilleures conditions. Je vous dis merci. Restez confiants en ce gouvernement, en cet exécutif. On est là pour changer les données. On reste un gouvernement honnête. On conseille à nos amis de la presse, à la population, aux amis d'Haïti, qu'à chaque fois que vous identifierez une petite erreur, faites-nous des conseils. On est ouvert, on est ouvert. Nous ne sommes pas des experts en politique, mais nous avons beaucoup d'énergie, beaucoup de volonté. On veut fonctionner dans la transparence, on veut un état de droit, on veut d'une justice pour chaque Haïtien, chaque enfant, chaque femme, chaque père, chaque mère. On veut de l'éducation pour chaque Haïtien. On veut l'accès à la santé pour chaque Haïtien. On veut l'emploi pour une majorité. Et vous vous donnez tous les jours à essayer de faire de ce rêve une réalité. Merci pour tous les efforts consentis. Merci de croire et de continuer à faire de votre mieux pour Haïti. Merci Daniel, qui sert toujours de pont, de passerelle entre deux partis quand il y a des divergences. Merci Daniel Rouzier. Et enfin, merci à Religion pour la paix. Depuis l'époque de la campagne, au moment des élections, quand il y a eu des turbulences, Religion pour la paix s'est manifestée. On a développé notre petite relation, mais le pire, c'est que quand ça va, ils se retirent tout doucement. Et quand ça ne va pas, ils réapparaissent. Vous êtes vraiment génial. Je vous dis merci. Haïti a besoin d'un groupe aussi fort et aussi intéressant. On a l'impression que vous êtes désintéressés quand ça va. Et soudainement, quand ça ne va pas, vous êtes les premiers sur la scène à défendre une issue qui soit la meilleure dans l'intérêt national. Je vous dis merci. Je dis merci à la presse d'avoir été présente. Le président continue de compter sur vous. Des fois, on vous a donné de mauvaises informations qui ont circulé à travers vos différents channels. Vous avez la bonne information maintenant. Haïti compte sur vous. Faites passer la bonne information. Merci, honorable Michaëlle Jean. Merci d'être toujours là avec nous. Merci pour ce programme sur l'éducation qu'on va discuter là tout de suite. Et on est en retard parce qu'il fallait qu'on essaie de débloquer la situation. Merci au peuple haïtien qui a attendu avec moi. M fè nou tann. M fè nou tann, men m kwè ti tann nan te bon. Nou wè tout kantite dega yo ka fè sou anyen ditou. Bondye avèk yo. Lapè pou yo. Nou menm, politik, sa k ap fèt nan lari a, ensekirite, tire, fè moun pè, nou pa ladan l. Nou vin travay pou n ka pi byen travay. Nou eseye debloke sitiyasyon an avèk dokiman yo ke nou remèt jodi a. E n ap fèmen seyans lan ankò. Mèsi, paske fò n al kontinye travay. Mèsi.